Byenvini sou chanèl Pawòl Vivan, pran son w, pran tan w pou tande kote Bondye te pran anpil moun ki te plis kwè nan dyab, ki panse Bondye pa t egziste pou yo men li te sove lavi yo. M raple mwen, gon jèn tifi k vin lakay mwen. Li di m ta renmen rich. M di e vre? Li di m di ou deja rich. M di si se pou rich, ou deja tou rich la. Legliz tande byen. M mande manzè kouman w vle l. Li di m konsa, m bezwen yon bèl kòb pou m fonksyone, bagay, sesi, sela. Men, li pa moun vil la. Li di m se moun Pòtoprens li ye, se voye yo voye lakay mwen, vin pran enfòmasyon, bagay sa. Epi pandan m ap pale a manzè epi m fè yon kout limyè pou li. M wè manzè gen biznis deja. M di m wè w gen yon gwo biznis. Li di wi m gen biznis. Li di men sa ki enterese m la, se pa biznis lan. Se m bezwen gen gran magazen paske sa m gen la o kote m ye lavil la la, sa se ti bagay piti yo ye, men m bezwen fè gwo bagay. M di se vre, li di m wi. Epi rapidman m di w mèt chita la m pral konsilte yon espri pou yon pwisans. M antre m al konsilte dyab ki rele lengle sou basen san nan chanm ni. Lè m pale avè l li di m wè moun sa k vin la? Tout sa m di w pou fè l se li pou fè l pase li gon kontra avè m. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Tout sa m di w pou fè l se li pou fè l. Epi m di e kisa pou m fè la? Li di w pral mande manzè pou l sakrifye patnè l avè l la. Epi m soti nan chanm nan, m al kot manzè, m di manzè, w gon patnè w avè l wi. Li di wi, yon jèn gason. M di enben, espri a mande m, si w vle rich, se pou w sakrifye misye. Li di o, m ap sakrifye li menm wi, visye sa. Bagay sa yo. E pa de defisi li ban m. Kwèt pa kwèt manzè kòmanse ban m doleyans. M di men dyab la mande pou sakrifye l, se pa mouri l ap mouri malad nan kabann, se ou menm k ap kondwi l vin avèk men w. W ap fè l vin la isi a la, epi w ap, m pa konn ki fòm manti w ap ba li, men depi li rantre nan lakou a, l ap netralize. N ap mare l sou yon tab ba ou, epi n ap pral di w kisa, dyab la pral di w kisa pou w fè avè l. Lè w fin fè sa dyab la mande w fè a, l ap ba w sa w bezwen an 10 fwa plis ke sa w panse. Li di pa gen pwoblèm. Li di gade semèn k ap antre la, tèl lè, tèl dat m ap vini. Vrèman legliz nan dat la vre l vini avèk misye, jèn gason byen chèlbè, depi devan dèyè, tatouaj, misye bat fè, men gwosè lestomak misye, poutan dènye vwayaj misye. Dènye vwayaj. Misye konnen l pwale l ap tounen, e poutan se manje yo pral manje misye. Lè l rive avèk misye, Yo chita nan lakou a, n ap bay blag, nou pale. Epi rapidman nou antre, li di misye, cheri, se la wi m travay ki fè w wè biznis mwen mache byen Pòtoprens konsa. M pa t ka avè w tout tan sa pou m ap sere w. Fò m mennen w la tou paske ou menm pi devan fò w gen biznis pa w tou. Bagay sa yo. Li di, e sa m ta di w la wi paske m pa ka ret nan afè pa w la sèlman. Bagay pou pitit ou pa vin pran m pou sa m pa ye, bagay sa yo. Li di, enben pa m mennen w kote menm kote m te pran pran m mennen w pran l tou. Ou pral gen bèl biznis ou pou viv apa. Mwen ale di n ap nan kay la men w ap gen biznis pa w pou w alèz. L ap kalandja misye pou misye pa konprann sa k pral fèt la. Vrèman, lè lè a rive, nou antre anndan chanm nan ak misye, epi rapidman, nou te, nou fè yon fòm, nou gen yon gwo kivèt plen dlo, bagay fèy zorany, bagay tankou nou santi nou pral bay beny. Men nou gen yon gwo tab ki fèt an fè, ki long. Tab la gen yon ale yon tab fè l ye, men l gen yon bann twou nan mitan. Bann twou. Epi anba li gen yon rezèvwa. Gen kote pou met tèt moun nan pou klanpse, gen kote pou klanpse men, pye, tout bagay. Epi li di, cheri moute la non, paske m pral ba w beny la, se lè w fin pran premye beny sa a, epi w pral kòmanse konprann kote w ye. Epi misye voye yo retire rad sou misye, li di, e madanm ou ye, ou pa ka wont mwen? Li met misye toutouni nèt. Epi li fè misye moute tab la, misye kouche. Lè misye fin kouche, e pandan misye kouche rapidman gon klanps fè, nou voye klap, nou klanpse men misye, nou mete kadna. Nou mete kadna bò isi, nou mete kadna. Nan tou de pye, de men. Epi tèt misye gon gwo klanps fè, nou pase l nan fontèn li konsa, nou met kadna. Epi wè kote misye a, li pa ka fè anyen menm, menm sa li pa ka fè. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Epi menm kote li fin klanpse misye, ou konn pouki mwen demare la bonè konsa, paske li long e nou gon lè pou n fin aswè a. Lapè Bondye avè w. Zafè w m koupe mesaj la kloup, epi konn a pou m fil avè w, paske se temwayaj sa, m vle l antre nan wèl ou. Gen moun lè y wè yon moun gon bèl machin l ap vire, li di mesye Bondye konn bay. A e pawòl moun ki pa konn laverite. Gen moun ou wè k sou bèl machin nan ou alèz pase l. Gen moun ou wè k nan gwo magazen ou alèz pase l. Gen moun ou wè k nan gwo chato a, gade menm dòmi li pa ka dòmi. Te m di w bagay. Pafwa, gen moun ou, adje, gen bagay si w analize frè m, si w te konnen, konnen, ou t ap mache ak demon anlè wi. Gen moun ou wè k sou bèl machin la, gon koulèv anba dèyè l kòm kousen wi. Tan pa koulèv la pike dèyè l, tchik san wi. Gen moun ou wè la, li gon koulèv nan tete l k ap souse san l vire tounen wi. Gen moun gade koulèv la tou plwaye nan vant li la wi, menm si w wè li sou bèl machin chè, figi san. Gen moun ou wè k sexy, anpi w wè li nan gwo magazen w di sexy, se pa sexy, se pa gwosè sa non. Chèch li chèch wi. Gen sexy gen chèch wi. Yon moun ki sexy, se yon moun ki fèt sexy, ki pa janm gen gwosè bagay sa yo. Avan yon moun yon djab ap souse, li pa ka sexy, li chèch. E pa gwosè sa. Tande legliz la, gen moun konnen ki angaje avè yon dyab, dyab la pa manje lòt bagay non ke san moun nan l ap bwè wi. Moun sa se manje tout vitamin ou konnen k genyen nèt pou li ka antre san rapid pa jou, paske koulèv la kote bouch li ye nan tete a la, li pa janm retire l menm. E non sèlman li ret nan tete a, anpi pati ke l anndan moun nan. Pase nan kilòt la, pase nan vajen moun nan, anndan moun nan. Ale di anba okipe, anlè okipe pou lajan. M te pito ret san kòb monchè. Ah, legliz la pa di amèn, li pa dakò non. M pito rete retanm konsa. Gen bagay lè moun ap tande, entèl gen lajan, entèl sesi, entèl sela. Legliz, la parole de Dieu dit, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Kèlkeswa moun ou wè k ap byen mennen, avèk pil bag nan dwèt li, avèk pil chenn nan kou l, li pa konn Bondye, li poko alèz. E se moun sa k nan mizè paske sa l genyen an li pa ka jwi l. Menm kote a m entèpele Lenglesou, Lenglesou soti nan chanm li, an gwo koulèv, li gen de zanno nan zòrèy li, anpi rapidman lè li parèt, anpi li pale ak manzèl menm, fas a fas. Kote patnè a kouche sou tab la, misye pipi. Lè misye wè koulèv la parèt, li kanpe devan tab la konsa. Anpi lang nan ap file je li men gwosè. Anpi li pale a dam nan byen fò. Li di, èske se zibi a sa w vin sakrifye a? Anpi misye pipi. Epi m kanpe m ap gade, li di wi, m vin sakrifye l. Epi rapidman nan chanm nan gen plizyè bagay. Gen gwo gwo graj yo. Gen gwo graj, gen de lans. Graj yo konn graje manyòk. Gen graj pou graje moun. Gwo gwo graj. Menm jan w wè nèg la gen dwa ap graje yon kawòt. Dyab la di dam nan, èske w gen kouraj pou w fè sa? Ou ka graje misye? Li di, wi, mwen depi n ap fè m rich pou m gen plizyè magazen, pou m gen kòb pa, pou m gen kòb pa plizyè bout sak, pa bout kay, sa pa anyen. Epi rapidman nou te gon boutèy la. Nou rale boutèy la, nou ba manzè boutèy la pou li pran kou. Manzè pran kou a, lè manzè fin bwè kou a, epi rapidman manzè vin dedouble, epi manzè kenbe, nou gon pati gwo gwo graj, epi kenbe yonn nan men. Epi l ap gade misye. Misye di, sa w wè fè m la? Li di, o. Li di, e manman w mwen ye. Li di, m ap vin tire kòb mwen yo, m ap depanse yo. Misye di, o, e sa w te vin fè m la? Epi w di w mennen m pran biznis, li di, talè w pral konnen. Li di avè w, li di, plè fanm te dous avè w pou m gran fanm. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Se nouriti nanm ou chak jou. Ale di misye pa gen anyen, li di bon la menm pase misye gentan minote. Menm kote a, seyans lan kòmanse, m di manzè, se dyab la k ap di w sa pou w fè, e pa mwen menm pase mwen menm se yon ajan m ye, men li menm men mwen si pou tè a. Dyab la di kòmanse, pou l kòmanse graje misye. E pa blag m ap ba w non. Gen moun wè k rich w ap di ki alèz, yo pa alèz. Yo kondane nanm yo pou yo ka fè moun wè. Li kòmanse graje misye depi nan plat pye. Depi bouch misye, li graje misye nòmalman. Misye ap rele anmwe, li pa okipe misye menm, paske boutèy la bò kote chak kou l pran l vin andyable, epi espri a anvayi manzè, espri lengle sou basen san, epi kout graj nan kò a misye. Graje yon vyann tankou se yon kawòt, pil vyann nan moute atè a konsa sou tab la. Jiskaske misye mouri. Li k fè l a men l, e pa moun ki ede l fè anyen. Li gen kè, li sakrifye misye. Lè l fin sakrifye misye, Rapidman, yo pran tout vyann yo met nan gwo kivèt. Yo pase l nan dra. Epi yo pran dlo vyann nan ki moute yon gwo kivèt konsa, epi Lang Lechou met tèt li bwè tout. Lè l fin bwè tout, epi rapidman li pran dlo vyann nan met nan kivèt la ankò, epi li di manzè nou pral fouye yon tou nan lakou a pou nou mete l. Mezi grenn vè vyann sa a tounen, se mezi kliyantèl w ap gen. Devan biznis ou yo ap tèlman gen moun ki kanpe. Moun ap kòmanse kanpe depi a 3 zè di maten jiskaske l rive a 9 è di swa lè w pral fèmen. Li di w ou p ap gen men pou vann, w ap gen plizyè moun k ap vann avè w paske mezi grenn vè aksyon sakrifis sa fè, se mezi moun k ap devan biznis la. Men pou sa fèt, fòk li grache misye yon sakrifis kriyèl dènye dimansyon. Pafwa ou konn wè moun ap fè yon biznis, ou wè moun kanpe devan biznis la tankou se pil sab, anpi gen moun lòt moun k ap vann menm bagay la, ou pa menm gade lòt bagay yo menm. Se la pou y achte. Enben se tip de sakrifis sa yo. Lè l fin sakrifye misye, 1, nou fè tout degre a pou li, li dakò, li pral gen anpil kliyantèl, e rapidman kòm se yon vi li sakrifye, yo pral bay kòb tou. Men yo mande manzè. Kòb y ap pral ba li a, se pa yon kòb likid yo pral depoze pou li. Fòk se yon baka pou l fè. Men lè li fin tire misye, wi, dyab la di l sa, Lenglesou. Li di nou pral fè yon baka pou ou. Li di men baka nou pral fè pou ou a, se yon bagay serye l ap ye. Li di men ou pral fè yon pelerinaj pandan yon nonb de jou. Legliz tande byen. Gen yon bagay dyab fè w. 17 jou san benyen. Si w pa fè twalèt, fanm ou ye. Si w pa bwose dan w, fè yon analiz wi pou w konprann sa m ap di w la. Sa e pa jwèt nou ye non, fò nou fè yon analiz. 17 jou, dan pa bwose, ou pa benyen, ou pa lave anyen menm. Anpi ou nan lari, paske se pelerinaj ou al fè, nou bay manzè, dyab la mande pou nou ba manzè yon rad ble e blan. Epi nou pral ba manzè yon makouti avèk yon tchatcha, avèk yon kwiy, avèk yon pakèt mouchwa pandye nan makouti a. Epi pou manzè ap mache, pou l ap chante kantik sa, ki di konsa, se pa pòv mwen pòv ki fè m ap mande, se relasyon gwo dyab yo m ap chèche. Mezanmi, tan pou m chèche relasyon gwo dyab nan sakrifis sa yo, pito m chèche relasyon m nan Bondye ak sa m genyen. Èske w di amèn? Pito m chèche relasyon Letoupwisan ak kouraj mwen. Legliz, m ap di w yon bagay. Se yon avantaj li ye lè w jwenn okazyon pou w patisipe nan travay Bondye. Èske w di amèn? Paske gen bagay se pa nan dyab w al fè yo, ou pa sakrifye pou yo, se Bondye w ap fè l pou li, anpi Lesyèl ap rann ou resipwosite a. Epi manzè nan tout lari a, e m di manzè 17 jou a ou p ap bwose dan non. Depi w wè lapli sere, depi lapli mouye w ap mouri. Nou ba manzè yon ze. Make dan m ba la wè do, nou make non l sou ze a, nou make laj li sou ze a, epi nou mete ze, nou plwaye ze a nan koton, nou mete anba bwa manzè la. Epi ka manzè janm dòmi, paske non li nan ze a, depi ze a tonbe li kraze. L ap mouri. A li di, wè pandan 17 jou a, l ap di e pa pòv mwen pòv ki fè m ap mande a, ze a la. Se yon baka nou pral fè avè l pou li. E pa bliye, ze a ankò, nou pran cheve patnè li sakrifye a, nou plwaye l sou ze a tou. Avèk tout bagay nèt, epi nou mete anba bwa, anba bwa la, kounye a pou l ap mache mande charite. Sa vle di, pou l fè letou di peyi pandan 17 jou a. Pou l ap mache apye. Konprann, pou l sot Okap, pou l plonje Gonayiv. Konprann, sot Gonayiv, li plonje Senmak, sot Senmak, li pase Pasrèn, Ènri. Oh, e pa blag li ye non, frè. Plonje Sen Michèl, nan tout kote ki gen mache nèt pou l ap di e pa pòv li pòv. Paske se 17 jou pou l fè konsa. E fò l fè tout 10 depatman, wi. Ah, nou konnen lè nou wè moun yo sou gwo machin yo rich la, se konsa, malgre nanm yo pral pèdi, e pa de sakrifis non li ye, lapè Bondye avè w. Lakay Bondye pa gen tout sakrifis sa yo non, li di w mete m ale, a leprèv sèlman. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Mete m a leprèv ak sa w gen epi m ap be. Se yon fòmil ki difisil a konprann, men ki gen anpil benediksyon ladan l. Legliz tande byen. L ap mande charite, li fè 17 jou a vre. Jou pa manzè 17 jou a. Lè li vin tounen m di manzè dòmi pa pran w, ze a pa tonbe, li di non m pa kite ze a tonbe non m pa dòmi. Bagay sa yo, m di manzè kote kòb ou ranmase pandan 17 jou a. Lè li rale bout makouti a, bout makouti a plen kòb. Men lè m di w plen kòb la, 2 gouden, 5 goud, E charite w ap mande. Menm si w bèl fanm. Moun nan pa ka ba w gwo kòb pou li gentan wè w pa sanble ak anyen. Kounye a m fè li pran pil monnen sa yo. Li vide li nan kivèt la. Yon kivèt nou genyen. Epi m foure men m anba bwa l. M rale ze a. Epi m frape l nan kivèt la. Pow! Epi rapidman li tounen yon ti poul 4 pye 2 bèk. Pandan ze a kraze, li gentan kouve, li tounen yon ti poul 4 pye epi li gen 2 bèk. Yon bèk anwo, yon bèk anba. Epi m di manzè, sa w wè sa ye la? Li di m pa konprann non, m di yon baka li ye. Epi m frape l, pow! Epi li tounen yon bèl ti koulèv madlèn. M frape l ankò, li pran lòt fòm ti kabrit, m frape l, li pran lòt fòm. Toutan w ap frape l, l ap pran lòt fòm. Epi m di manzè, wè sa? Se li ki pral fè w rich. M di, men akondisyon ou p ap janm ka gen mari nan kay non. Ou ka gen yon zanmi. W al jwenn li deyò, bagay sa yo. Men nan kay kote w rete a, ou pa nan afè bay mari menm. Li di, kòman pou m pa gen mari a bon jèn fi m ye? M di, wi, ou pral pran nèg w deyò, men sa a p ap dakò non. Li di, kòman? M di w pral, lè m ta renmen w tande sa m ap di w la wi. Gen moun ki anvi rive anvan lè. Gade, Tann Bondye, epi aplike fòmil Bib la. Sa Bondye mande w fè, fè l. Epi lè w beni, w beni pou jenerasyon an jenerasyon. Men pa kite dyab, gade, pa pran fo benediksyon. Pa pran fo aparans. Paske li p ap bon pou ou. Lè mwen, manzè poko konprann nan ki fòmil li ye, manzè konn tande li p ap gen mari, bagay sa yo. M di manzè w ap prepare yon chanm. Espesyalman w ap mete ti, pase nou kite an fòm ti koulèv la pou li. Pase se avèk espri nan ba la l fèt, se fòm natirèl li. Li ka tounen tout lòt bèt m te frape yo, men fòm natirèl la menm. Se nan ba la, se koulèv. Epi rapidman l ale, li prepare chanm vre, li mete nan yon ti, li fè yon bèl ti espas. Tankou se yon ti bèso, bagay, ou konprann? Li mete ti koulèv la. Men m te di l ap ba ti koulèv la bwè lèt, l ap manje patat boukannen pandan l piti. Men l p ap pran tan pou l grandi. Paske depi nan 3, 4 mwa, l ap tounen yon bèl koulèv. Men chak swa tou, l ap soti, l ap pral ranmase lajan nan tout peyi a. L ap vin vomi tout kalite kòb nèt. Lè pou w leve anvan yon jou nan maten, w ap jwenn devan kote, devan kabann kote w mete la plen lajan wotè sa. Men se leswa. Lè premye aktivite kout baka sa, l ap mache bwote lajan nan tout peyi a. Vin vide. Lè baka a vin kòmanse pran fòm nòmal li, vin tounen yon bon koulèv serye. Epi pandan manzè kouche nan chanm li, epi li santi yon bagay ap jwe bò kote l. Wi, bay, bay, men gen sa tou, wi. Ou pa konprann? Bay yo la tou. Epi pandan koulèv la ap jwe bò kot manzè, manzè ale pou li kouri, koulèv la plwaye pye l, li sèke l nòmalman, li moute sou li, menm jan yon gason, paske m te di li p ap gen mari. Epi rapidman, li sèvi a manzè byen sèvi. Depi lè li fin sèvi a manzè byen sèvi a, lè manzè ap leve nan maten, li tou plwaye nan senti manzè yon fwa. Epi ke a devan manzè, epi bouch nan tete manzè la, pou manzè foure rad avèk ni kilòt tout bagay sou li la. Kote manzè pwale, jan chache, an nou di an kreyòl, depi ou di twouve se fransè, jan chache, jan jwenn. Jan jwenn. An kreyòl. Jan jwenn twòp. Li te di m fò l rich, vrèman l rich vre, paske baka sa a, nan de twa sware l ap bwote lajan, li gentan lage plizyè milyon dola la. Ou konn sa k pi rèd nan istwa sa yo? Tip de koulèv sa yo, yo jalou. Menm bonjou ou pa ka di avè yon gason. Y ap filange dèyè w ak kout dan pandan yo anba rad la. Se yon baka l ye, l jalou. Nòmalman, se yon demon l ye. Ah, ou pat konn sa? Gen moun ki antrave wi papa. Gen moun wè kap viv nan mond lan la. Se moun ki antrave yo ye wi. Men se anvi yo anvi gen gwo lajan. Wap gen gwo lajan, men wap anba gwo mouvman tou. Gen lè w pa konprann sa map di w la non. Anba gwo mouvman. M konn tande yon pwovèb kreyòl ki di, tout on sot pi wo, ou pa pi gwo so ou konprann. Anben tande byen non, istwa ap kontinye wi jiska prezan. Lè manzè gade wè se konsa sèn nan dewoule, manzè fè hay kouri pran machin. Li soti vin kote m. Lè li vin kote m, li leve rad li di, mezanmi, ou pa wè nan ki, mwen m pa ka nan bagay sa. M di, o. M di, nan kisa w pa ka ye a? M di, bon, m te di w pap gen mari. Di, bon, ou pa di m t ap gen koulèv kòm mari tou non mwen menm. M di, non, m di, enben bon, se ou k te mande, ou vin sakrifye yon nèg ou t avè l, bagay sa yo. Depi w te gentan fin sakrifye nèg la, se dyab la w te bay plas nèg la. M di, se paske nèg la pa t ka ba w gwo lajan ki fè w sakrifye l. Men kounye a ou gon siperyè avè w k ap ba w anpil milyon, resi w avèk siperyè w. Li di mwen, degaje w, mwen, m pa mesye, mwen. M di, m pa ka fè anyen pou ou. M di yon sèl bagay k ap delivre w la lè w nan sèkèy ou men la, m pa ka fè anyen pou ou ankò. M di degaje w avèk pil lajan l ap bwote pou ou, achte fè bèl magazen, fè bèl kay, woule machin ou vle, epi gade lajan w ap genyen, moun ki ret bò kote w se pòv y ap ye. Ou mèt wè yo gen gwo bilding, ou menm ou ka achte tout yon depatman. Degaje w paske w te di m ou vle rich, w ap rich. Si se pou rich, rich fasil. Men afè bagay ki rele lapè, lajwa. Pa gen bagay konsa lapè Bondye avè w. E pa lajan k bay lapè non legliz. E pa lajan k bay lajwa tou non lapè Bondye avè w. Lajwa se lè Bondye nan vi m. Èske w di amèn? Èske w dakò? Lè m ap mennen yon vi ki konfòm avèk Letè, se sa k lajwa. E pa aparans, fè moun wè, fè sesi, fè sela. Non, sa yo se tenten yo ye. Se lè m ap viv pou Leseyè. Ale Seyè. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Lè manzè tande m pa ka fè anyen pou li, manzè retounen Pòtoprens ankò. Pandan manzè Pòtoprens, manzè vin, koulèv la vin ap pi gwo de jou an jou. Li bay manzè plis sèvis, epi l ap souse san manzè, epi li pa janm retire ke a anndan vant a manzè. Peryòd pa peryòd, pwoblèm. Menm twalèt manzè pa ka fè, paske kote li la, li pa k retire kò li menm. Kounye a manzè vin gen pwoblèm, manzè santi li pa ka sipòte bagay la, kounye a manzè kòmanse santi l sou moun. Paske koulèv la pa bay chans menm pou li fè twalèt li, paske li kole la tout jounen. Ale menm lè manzè ap mache, koulèv la la. Legliz, Satan pa renmen lòm non. M wè moun ap fè kay pou Satan, li gen mouchwa, li gen boutèy, li gen ti bagay wouj nan. Satan pa renmen lòm. Demon yo pa renmen lòm. Se lòm ki fè erè, kay pot tèt yo ba yo, men demon yo pa vle wè nou. Lè dam nan wè l ap mouri, li fèmen magazen, li fèmen tout chanm lajan yo, epi li desann Hinche, li vin fèmen kay. M pa okipe li menm. Ale di li vini, li di bon mwen pa le fè anyen mwen, m wè m pral mouri, se ou menm sèl ki ka retire m nan sa m ye a, se ou ki te fè l, ou pa vle retire m bagay sa yo ladan, m di mwen m pa ka fè anyen pou ou. Li ale anfèmen yon kay pi ba kote m te rete a. Nan menm zòn nan. Li pa al nan magazen ankò, li pa al nan anyen. Chak jou li leve, li pase devan lakay la, li wè m, li di mwen si w pa fè anyen mwen, mwen m pa konn sa m fè, m antrave bagay sa yo, pito m pa t ka manje, m pa t nan tenten sa m di ah, li twò ta. Li twò ta. Avan ou aji fò w refle, li twò ta. Ami dèzond, li twò ta. Gen bagay ke w ap tande aswè a, li enpòtan pou tande yo, paske fò m di w byen, si e pa Bondye k beni w, ou poko beni. Tande lapè Bondye avè w. Si e pa Bondye ou pran kontra, ou poko antrave. Si e pa Bondye ou pran kontra, ou poko ka travèse. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Nenpòt sa k nan men w lan, si e pa Bondye k ba ou l, l ap twò amè pou ou. Konsekans lan di. Lè manzè vin ret bò lakay la, m pa okipe l menm. Gon lè m wè l bay sa, m di wè mwen. M di wè si w anmède m, m ap fè w rete. Kounye a li vin pè pale avè m. Paske m di depi anmède m, m ap fè l rete paske se li ki te vini di m li anvi rich, m fè w rich. Yo ta pa anmède m monchè, e pa rich ou bezwen rich. Bon mwen ou gen kòb pa milya, apre w vin anmède m kounye a m ou fèmen magazen w, ou pa ka kontwole nich kòb ou ankò, konprann, ou pè sèvis yo, w vin anmède m, mwen m pa gen ba w anyen. Se ou ki te di m ou vle rich. Yo fè w rich. Tande byen. Legliz, manzè la, manzè vin tounen yon eskelèt. Men gen bèl machin. Gen moun nan zòn nan ki wè li bay sa yo, konprann kou antre sou li, ay lave rad pou li, men yo pa janm konnen si misye gon koulèv sou li. Konprann, gen moun ka rann sèvis, fè tout bagay, sela, kwèt makwèt, men manzè vin chèch, tounen eskelèt. Men lajan, li pa konn kote pou l bay konsa. Men pa gen lapè. Des frères et sœurs. Epi tande non. Mwen m gentan konn bak ak sou manzè a li k ap touye l e anvan lè. Paske l ap bwè san l, manzè vin pè, li pa ka dòmi. Kè l vin sote, li pè koulèv la, koulèv la glase sou li. Sa vle di, li pa ka menm viv 10 an menm. Sa vle di 5, 6 an, l ale, paske kontra a twò gwo. Ebyen, legliz tande non. Malgre sa, lesyèl gen konpasyon malgre tou. Ou konn pouki m renmen levanjil ki fè lè m ap temwaye m pran san m pou m esplike temwayaj mwen? Paske chak sa Bondye fè, li make lespri m ki di Bondye se lanmou menm li ye. Lapè Bondye avè w. Bondye pa teni kont de tan inyorans nou yo. Sèlman, lè nou mande l sekou, l ap ban nou sekou. Lapè Bondye avè w. Li di w depi w frape. Se gade yon Bondye, mesye. Yon Bondye san parèy, yon Bondye san limit, yon Bondye damou. E legliz m pral di yon bagay ki pi fò nan tèks la. Kote m ye a, epi m wè gon kray moun k ap pase devan lakay la. Anndan paj istwa m ye la. Men depi lè mwen ap pase bay sa yo, m wè se yon bann moun yo gen megafòn, bagay, yo gen mayo k make misyon legliz, de ki bagay sa, ou konprann? Yon bann moun gwo jip long bagay, tèt mare, ou konprann bagay sa yo. Depi lè m wè yo, m gentan wè se ènmi m yo ye. Mwen m te kanpe devan lakay mwen, yo, Jezi renmen w, m tchwipe tchwipe, m okipe yo, bagay sa yo. Kounye a kote m kanpe devan baryè a, m tou pa ba yo bon sans pou yo pa vin pale avè m, pa antre menm. Epi m kanpe m ap gade yo. Epi yo pase desann pòt an pòt. Epi m fèmen baryè m blow m antre m anndan seri pou yo pa wè m menm. Epi pandan yo nan zòn nan, genlè y ay antre nan lakou dam koulèv sa. Se menm riyèl la, se pi ba kay la ye. Epi pandan yo antre, m tande yon bri, bri, bri. Epi m gon patnè m ki kouri vini. Li di Mano, vin gade yon bagay. M di sa l ye? Li di mesye, se la m wè vil la gen moun ki angaje vre. Mesye, gad gwosè yon koulèv ki plwaye yon fi. Depi lè misye di sa devan baryè a, m di e pa lòt bagay. Entèl. Kounye a m kouri m soti, m te gen yon chemizèt sou mwen, m ale m pran yon mayo m foure sou mwen epi m kouri. Lè m parèt devan, baryè a ret tou ouvè, epi moun kanpe devan ap gade sèn sa a m ap di w la. Manzè kanpe toutouni leve de men anlè konsa, epi koulèv la plwaye senti l, manzè desann jip li lage jip la atè li chire kòsay la, epi bon y antrave monchè, la pa ka fè lajan ankò, la lajan vin pa gen gou, lajan vin pa gen valè, lajan vin pa gen enpòtans ankò, paske karyè l ap ap travèse la, lajan pa ka satisfè l la, lapè Bondye avè w. Lapè wè, lajwa yon moun, lè w gen lajwa wè w ka ri, wè w ka pitit pitit ou ka fè w ri, l ap jwe avè w, l ap manje, l ap bwè, l ap rale zo nan bouch ou. Se yon benediksyon li ye wi frè m, lapè Bondye avè w. Gen moun ki anvi gen yon ti souri pou yon segonn. Gade, men koulèv la gentan vin pran pwa sou manzè, li souse manzè vre, li vin gwo nèg, li vin men gwosè, li plat, paske ou konnen jan li plwaye a, li pa ka won, li vin plat, epi li vin plat lajè menm konsa, epi li plat nan kò a manzè, tankou se kòl la li plwaye manzè. Li double, li double, li vin gwo. Lè ou wè manzè men gwosè figi zo, ou konn se kò li ki plen figi konsa, epoutan se koulèv la gwo ki mawonnen l. Epi lè moun yo parèt sou koulèv la, epi manzè kanpe de men anlè konsa. Epi koulèv la lage tete a, epi vire tèt li sou moun yo konsa. Epi de grenn je l soti, epi l ouvè bouch li lajè sa, paske tèt li gentan tankou tèt yon timoun. Men mwen menm kote m kanpe m ap swiv sèn nan, m di a, jodi a, jwèt la gate. Sa y ap chache a, pwotestan sa yo jwenn li. Men m pa t janm konnen si se baka m fè a ki jwenn. Paske m konnen baka sa m fè a, li tèlman gen pwisans ladan l avèk espri Danbala a, depi l plwaye kite fi a, nenpòt moun tèt la li tonbe sou li a, toutan l pa fin seche li nèt, li p ap lage l. E lè l pran yon dezyèm ankò menm jan. Epi m wè li delage yon premye ne. Epi tèt li detire konsa nan lestomak fi a. Fi a kanpe de men anlè konsa. Je l fèmen. Depi de men anlè tou. Zòt tande? Paske Bondye depi de men anlè epi jwenn kè w, l ap ede w fè konba a tou. Wi, lapè Bondye avè w. Paske se li menm ki di w frape. Pafwa gen anpil pòt ki pa ouvè. Se ou ki pa vle frape, ou pa gen kouraj pou frape. Ou pa vle frape, pafwa ou kwè nan konesans ou, ou kwè nan kapasite ou, ou kwè nan fanmi ke w soti, men lesyèl di w frape! Se frape pou frape. Frape avèk aksyon, frape avèk santiman, frape avèk sa w genyen, frape avèk kouraj ou, frape de la fidelite. Epi pòt la ap ouvè, lapè Bondye avè w. Pòt la ap ouvè, paske se lesyèl ki di m mèt frape. Tande sa m ap di w la legliz, de malè. Epi m di, bon! Konba kòmanse. M kanpe m kouri anfas a m kwè pran boutèy kleren, kleren m nan men m m ap bwè. M di jodi a, pwotestan pran sa kòm leson pou yo sispann bat kò yo. Lè yo tande ap vin di sesi sela nan Bib la, Jezi ba yo konn se vre. Epi menm kote a, li pandan li detire premye ne a konsa. Epi gon sèvitè ki vin jwenn avè l pandan l ap detire. Sèvitè a parèt anfas li. Li di m kominike w o non de Jezi, fwenk tèt ou atè. Men, m wè sèvitè a tou pre l nan kè m di l ap pran li nan figi. Se sa m ap tann wi. Paske m wè yo pre, sèvitè a kominike, l ap gade nan je, di o non de Jezi met tèt ou atè. Met tèt ou atè o non de Jezi. Epi mwen kale je met tèt ou atè. Nan twazyèm kout met tèt ou atè a. Epi sèvitè a di le sang de Jésus. Pow! Epi mwen fè tèt desann. M di kèt. M di ki tenten m ap wè la mesye. Oh! W ap gade, m pa konn sa k pran gwoup moun yo. Yo kòmanse ap retire le sang de Jésus, piw, le sang de Jésus. Chak fwa yo di le sang de Jésus, piw, epi li deplwaye. Li deplwaye. Li deplwaye. Li deplwaye. Epi pèp la, gade moun ap rele le sang de Jésus, dife, epi l ap deplwaye. L ap deplwaye. Epi sot tonbe atè a. Plo, epi fon plo wotè sa. Tèt li men gwosè. Dam nan fè. Hay kouri antre nan gwoup moun yo. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Se nouriti nanm ou chak jou. Mesye, pye manzè bon. Gade, m pa konn si w konn wè lè yon koulèv pran yon krapo. Lè krapo a resi fon jan li retire kò li nan dan koulèv sa, li wè li pa gentan vale, gade, yo pa ka kenbe ankò non. Legliz, kouri manzè kouri antre foup! Nan mitan moun yo. Kote li rantre la, li di, mezanmi, m liberatò. M liberatò, men koulèv la tè a, l ap bay presyon, tèt li kale lon je gwosè sa, paske li fon plo. Epi legliz, pèp la sèke l, kretyen yo sèke l, yo di jodi a, w ap kite frekan, paske lesyèl voye nou libere dam sa, li voye nou pran l nan men w. Lapè Bondye avè w. Se pa ou ki te kreye dam nan, se Bondye ki te kreye. Kreye. Se pou lage l pou l viv. Ou sèke l twòp, ou gaspiye lavi fi a, w ap souse fi a, se yon mechan w ye, epi y ap kominike l, je l kale atè a, epi y ap di dife, ou konn ki pwoblèm li genyen, toutan y ap di dife, epi m gade m wè baka ap plwaye tankou se yon bagay k ap boule vre, lapè Bondye avè w. L ap boule, l ap rele twit, twit. Y ap di dife, e sa fè gen kretyen ki pran pòz li eklere, li se konesè. E kòman moun pap di le sang de Jésus piw, le sang de Jésus dife, mwen m pap dil, ou fèk kòmanse pèdi batay. Ami des ondes, si w se yon pwotestan, ou se yon inivèsitè, kote yo jwenn fòmil ki di le sang de Jésus piw la, ou fèk kòmanse pèdi ba. Vive la puissance de Dieu hein. Gade a la dènye minit, gen yon nan sè yo di nap boule l wi paske nap fè l fè sann la kote li a. Epi yo di sè ou gen gazolin la? Li di wi m gen, m gon dèlko la gen gazolin. Li kouri l ale li debouche dèlko a, li rale gazolin, li pran yon po plen. Epi moun yo ale yo vide gazolin sou koulèv la. Yo rale yon bwat alimèt. Yo pase li pach. Yo lage, li pa ka pran dife. Gazolin wi. Pase alimèt lage, li kale je l, l ap gade yo konsa. Gazolin nan pa ka boule. Epi gon sè ki ranpli avèk le Sentespri. Li di, batay ke n ap fè a, li pa yon batay chanèl. Alimèt pa ka boule demon an. Men dife k sot nan syèl la ka boule l. Lapè Bondye avè w. Epi menm kote a, yo leve men yo anlè, yo fè yon koneksyon, yo di, le sang de Jésus. Epi gon kout eklè k fè pach! Atè a, epi dife pran sou li. Li fè yon lo sann la kote li a. Dam nan libere wi, lapè Bondye avè w. Dam nan libere, Bondye mete l deyò malgre tou. Bondye mete l deyò. Sa k fè Bondye mete manzè deyò, m te tande temwayaj li. Papa manzè se yon pastè. Manzè fèt legliz. Se pandan l al lekòl Pòtoprens, nan zanmi, li vin enfliyanse. Li kite Bondye, Li tonbe mache kay bòkò, epi vin angaje l avèk dyab ki rele Lenglesou, epi avèk espri Danbala. Men te m di w yon bagay. Malgre sa, la compassion de Dieu te toujou la pou li. Lapè Bondye avè w. Se pou rezon sa fè m ap di w yon bagay. Ou menm ki lakay Bondye, satisfè ak sa Bondye ba ou. Èske w di amèn? Satisfè. Piga w janm gen foli lè w wè moun gen. Paske w gon Bondye pwisan. Se li menm ki di, M pap kite nou ke, m ap fè nou tèt. Depi w nan pwogram lakay Bondye, ou pa ka wont. Que le Seigneur vous bénisse. Mèsi paske w fè chwa de nou. Si w renmen travay la pou w ankouraje nou, abòne, like, epi kite yon kòmantè. Pa bliye envite yon zanmi, yon fanmiy ou pase sou chanèl la.